Klape, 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 klape. M bouke ak bagay sa. Wè je m, m pa nan ede moun ankò. M pap kapab non. Lè m wè tout moun sa yo ap ekri m kòmantè, vire tounen rele m, pa kite m dòmi pou klapè. Gen k menm di yo pa santi y ap viv. Wè! Enben ok, ann ale. M pral montre nou, men avan tou, ban m eksplike nou yon bagay. M gen yon konkou m ap òganize. Sa se kalandriye a k deja lanse. M ap tann tout moun vin patisipe, vin gade bèl jwèt. Moun k ap genyen ap fè 100 dola. Ok, ann ale sou ekran, m pral fè yon klapè pou nou, pou nou wè kòman m ap fè l byen alèz, tout sa n ap bezwen pou nou fè klapè a. Mezanmi, m ap ban nou eksplikasyon kòman pou nou fè pou nou kapab enstale klapè a nan nenpòt peyi kote w ye a, ou ka genyen klapè a. Kit ou te Ayiti, Repiblik Dominikèn, Brezil, Meksik, Chili, Nikaragwa, Salvadò, Pewou, kèlkeswa kote w ye a, w ap kapab enstale klapè a avèk teknik sa m pral montre w la. Pa pouse videyo a, gade videyo a byen. M konnen nou gen yon sistèm, n ap avanse videyo a pou n ka wè eksplikasyon yo. Gad videyo a depi alabaz pou n ka konprann. Premyeman, nou sipoze telechaje yon VPN. Men VPN nan. Sa se VPN mwen gen an. Vwala. M gen VPN mwen la. Dezyèmman, ou sipoze fèmen tout fenèt ki ouvri sou telefòn ou an. Men kòman w fèmen fenèt yo. Pa egzanp, m peze meni sa ki adwat lan. Gen moun li gen dwa agoch, depandaman. Ou peze sou sa. Vwala, wè la, m ap fèmen tout fenèt ki te ouvri sou telefòn mwen la. Vwala. Tout fenèt fèmen sou telefòn mwen. Kounye a, men kisa n ap fè. N ap jis bezwen kounye a la pou nou kapab antre sou VPN nan. Ou antre sou VPN ou. Sa se VPN mwen k ap mache. Mezanmi nou like videyo a pou mwen please. Like videyo a, pataje l, nou kòmante si nou satisfè pou nou fè m konnen ke nou satisfè. Si nou pa satisfè tou, kòmante pou m ka konnen. N ap peze sou emplacement le plus rapide. Epi ou pral chwazi yon state Ozetazini. Mwen menm nan ka pa m nan, m ap chwazi US Miami an. M ap pran youn ki free. M peze sou Miami Free. Vwala, sa se anons k ap monte, pa enkyete w. Atansyon, sonje m di nou, fòk nou genyen yon rezo Wi-Fi. Fòk ou genyen yon rezo Wi-Fi. Sa m ap di nou an e pa fab li ye. Fòk nou genyen yon Wi-Fi. Si w pa sou Wi-Fi, oubyen se lòt entènèt moun pataje avè w sou sim, si plan sous entènèt lan, kote l sòti a se sou yon sim telefòn li ye, ou p ap kapab. Menm ke se yon moun ki gen plan sou telefòn pa l epi l fè pataj koneksyon avè w, li p ap bon. Fòk se yon Wi-Fi ki nan kay yo, Wi-Fi moun yo enstale a, pou nou kapab byen kontoune adrès IP a. Kounye a la, lè VPN ou fin an mach, w ap sòti kounye a la, ou p ap sòti sou bouton sa, w ap just peze sou bouton nan mitan, ou prale sou Google Chrome. Ban m chache Google Chrome. Vwala. Lè w rive sou Google Chrome, pa fè anyen. Annik vini la, ekri klapè. Ou ekri klapè epi w fè rechèch. Premye klapè ou wè ki ba ou sou Play Store a, se sou Play Store ou pral telechaje klapè a. Tande m byen, se sou Play Store ou prale. W ap just peze sou li. Wè la, li tou lage m sou Play Store la. La se sou Play Store m ye la, Google Play Store. Epi w ap annik peze sou enstale. Paske mwen menm m gentan genyen l deja, li peze ouvri pou m ka ouvri l. Men ou menm, si w potko genyen l, l ap ba ou enstale. W ap annik peze sou li, w ap enstale klapè lan. M p ap ban n manti, si gen moun ki di m yo fè sa, li pa enstale, m ap dezenstale pa m lan pou m refè yon lòt videyo pou nou ankò. Men nou dwe gade videyo a. Epi aprè, gen moun ki di yo fin enstale l, yo pa ka ouvri klapè a. Si se vre, kite yon kòmantè di m pou m ede w. M ap ede w, m ap dezenstale pa m lan, m ap montre tout etap yo, m ap ba w eksplikasyon kòman pou fè l. Men ou sipoze like videyo a, kite kòmantè a pou m ka konnen èske pwoblèm ou an li rezoud. Se te yon plezi mezanmi, n ap kwaze.